Nou wè la, men m rale lamarin nan pou nou. Men m rale lamarin nan pou nou. Men lamarin nan, m pa wè okenn bato. M ap vire la dirèkteman e m pral montre nou kay Kawouli talè, paske l dèyè pye doliv sa la. Men Kawouli. Men Kawouli. Pa gen bato anba, ti bato k anba kot Kawouli yo, nou wè yo. Men yo. Nou wè ti bato kot Kawouli yo? Ban m wè si m te ka pran chèl ki dèyè bwa a pou nou. Ban m eseye, men ni. Ban m pran chèl pou nou. Men m pran chèl la. Sa se chèl la. Ban m ale pou nou. Ann ale pou nou, pou m pran pou nou la a. M a prale. Sa n ap gade la a, se tè TDH. Kote nou wè tout bagay sa yo la. M kite l fon ti kite l byen pou nou an, se tè TDH. M kite antèn sa a, m pral tonbe pip nan poto sa la, dèyè poto sa la, bim! La a, se la Lamarin ayisyèn ye la a, nan sa la a. Men ni. Se la pou jwenn Lamarin ayisyèn. Kote 3 bato Merin sa yo ye? Kote 3 bato a ye? Men ni mwen m se la m ye se pou m wè bato yo. Se pou m wè bato yo paske anpil jounalis an Ayiti kraze peyi a nan mache bay yon seri manti, fè difamasyon, bay yon seri de pawòl, fè moun kwè. Wè la? Wè bato w ap gade la, se dirèkteman nan chèl mwen ye la. Ti bato sa n ap gade la. Men, se li menm. Se e li menm. Antre chèl la la li ye. Men ni wi, m montre n bato a. Antre chèl la la. Donk, ann ale pou n ka konprann. Se sa k fè m tou tonbe kot Kawouli la. Biw! M tonbe kot Kawouli a la. Men ni wè. M tonbe dirèkteman kot Kawouli. Mesye, m gen yon ti tan, m fè sa pou n byen wè sa m ap tande, sa m wè la yo nan vide, nan foto a. Men m fè videyo voye ban nou paske mwen m se anlè m ye mwen menm.